Salut, kòman nou ye? Frantz Hippolyte. Bon, jodi an ankò, 28, m lakay, m vle fè yon ti pale avè nou, toujou sou menm bagay, 185 dola. Daprè sa ke nou aprann, 185 dola, se vre, se pa lè w desann nan èpòt lan, pandan w ap tcheke paspò w, y ap pran nan men w. Non, se pa konsa l ye. Se si w al fè yon sèvis, w ale, w ale, w al renouvle paspò, nenpòt sèvis w al pran nan men gouvèneman an, y ap fè w peye yon enpo ki revyen a 10 000 goud. Ke w ap travay aletranje, ou medsen, w ap peye 10 000 goud lan. Ke w nan manifakti, w ap travay, w ap fè 8 dola de lè, w ap peye 10 000 goud. Ke w ap fè 50 dola de lè, ke w ap fè 10 000 goud, w ap peye 10 000 goud, sa se pa pwoblèm yo. Ou konprann? Se konsa y ap pran kòb la. Bon, mwen menm tèlman alèz pou m peye kòb sa a, pou m tèlman ta konnen kisa kòb sa a pral regle pou peyi an, pou m konnen se pa Youri, se pa Gracia, se pa bann bandi legal sa yo ki pral chita, k ap fimen kòb lan, k ap bwè kòb lan, k ap gaspiye kòb lan, k ap mete plis sirèn nan machin yo, k ap mete jewofa sou machin yo, pou yo ap pase nan wout kraze, nan fatra, pou yo ap pran plèzi yo, pandansetan pèp lan toujou nan grangou, pandansetan pa gen lopital, tout moun ap fè grèv, pwofesè p ap, ansenyan p ap touche, pandansetan anyen p ap fonksyone, epi yo menm yo ap fè labèlvi. Si m konnen kòb sa a ap itil yon bagay, bon m t ap menm konseye gouvèneman an, depi w se Ayisyen, ou vle peyi w pwogrese, pou yo ta nan tout anbasad aletranje yo, yon Ayisyen ki vle ede peyi l, pou li al nan anbasad lan dirèkteman, pou peye yon taks volontè, menm jan n al legliz nou peye ofrann, nou peye dim. Bon, si se pa vòlè yo t ap vòlè, se pa kòb la y ap gaspiye, menm jan a dola 50, nou pa janm konn sa k fèt avèk dola 50 lan, pa janm gen anyen ki fèt. Mwen m t ap pwopoze yo sa menm. Mwen menm, menm lè m ta gen sitwayènte kanadyen, chak tan m touche, oubyen chak mwa, t ap gen yon dat, m konnen, m gen yon kont sou kont anbasad lan, m ale, si se 20 dola m depoze, m konnen si se 50 dola m depoze, m depoze l, se yon taks volontè, mwen m konnen m gen yon retou denpo, gen yon bagay y ap ban mwen, gen yon bagay k ap revyen a mwen menm nan peyi an. Mwen konnen lè m Ayiti, si m gen yon aksidan, kote m gen aksidan, gen yon anbilans k ap pran m, m gen yon sekirite, mwen gen yon, m ka mache nan nwit, mwen pa gen pwoblèm, mwen pa bezwen ap veye, lè m wè moun, lè m wè yon ti neve m, yon ti kouzen m vin wè m, m pa benyen konnen se yon zenglendou l ye, m pa bezwen pè, m gen dwa al lakay mwen, m fè tout kote, w al tout kote, san kè sote. E sa m ta renmen konnen. Ou konprann? Men si m konnen yo enpoze m yon 10 000 goud, ke m pa konnen, pa gen lwa pou sa, se jis ke yo deside l konsa, epi yo pran kòb yo, epi lè gouvèneman sa a ale, ou pa konnen sa k te fèt a kòb la, sa k pa fèt, la a mwen gen pwoblèm avè l. Nòmalman, menm Kanada, yo, ou peye. Tout kote yo fè w peye taks. Poukisa Ayiti pou w pa peye taks? Mwen, mwen prè pou m peye, jan m di nou an. Menm lè yo ta pwopoze, yo di, bon, Ayisyen ki vle peyi l devlope vre, vin envesti nan peyi w, ale nan anbasad ou, bay 20 dola, bay 50 dola, non w ap la, ou gon kont, kont sa a, yo pral envesti l nan bagay ou, non w ap la, tout sa w bay, y ap montre sa w fè, sa w reyalize a kòb lan. Mwen m prè pou m antre ladann, pou yo mete yon bagay la nan anbasad lan, ou pa menm bezwen al Ayiti pou w wè l, epi y ap montre w pwogresyon, ok, ou bay kòb la nan anbasad lan, y ap plante yon pyebwa, y ap montre w pyebwa yo plante an. Mwen prè pou m fè l. Papa m sòti Leyogàn, manman m sòti Tigwav. Si nou vle se Leyogàn nou pral plante l, di m kote m vle n ap plante l lan, nan tèl kote, al plante l. Di m voye 5 dola n ap plante yon pye mango, 10 dola, 2 pye mango, 20 dola. Di m voye 100 dola, 2 pye kokoye. M pa gen pwoblèm. M ap fè l, se peyi m, mwen vle peyi m bèl. Men di m tou depi m antre m gentan enskri non m ladan l, n ap ban mwen kat idantite m nòmalman, se yon sitwayen mwen ye nòmalman, lè m antre nan peyi an, si yon machin frape m, m ap gen yon lopital mwen prale, nòmalman, ke m konnen nou pran swen m, ke m pa bezwen konnen m pral peye pou gan, m pral peye pou sereng, m pral peye pou si, m pral peye pou sa. Non, paske m gen yon leta ki pran nan men m pou jere m. Konsa tou m konnen si yon vakabon ta manke blese m, mwen konnen m pran yon avoka m pouswiv leta a nòmalman paske m peye taks mwen, yo dwe m sekirite. Mwen prè pou m peye mwen menm, mwen prè pou m peye, m kwè tout Ayisyen prè pou peye, men kisa nou pral fè ak kòb lan? Kisa nou prè pou n fè avè l? Nou menm lan dyaspora a nou vle konnen kisa nou prè pou nou fè avèk kòb n ap pran, dola 50 lan, kisa nou fè avè l deja? Kisa n ap kontinye fè avè l? Nou bezwen konnen jan de bagay sa yo. Epi nou mèt mande 10 000 goud lan twò piti pou nou ta pran nan men moun. 10 000 goud pa anyen. N ap pran, nou mèt mande plis, n ap jwenn plis. Men, pou nou serye, kankou kounye a m tande nou di ke minis, gon minis la yo akize paske kit li kòmande, swa minis edikasyon nasyonal, kit li kòmande yo pa ase, e ke bagay, li pral, yo pral fè ankèt sou li. Ou wè son ti minis ke yo pa bezwen l ankò, se bagay politik yo ap jere, yo pral lage l la pou chen manje l. Lucien Jura ap pale bagay, ou konprann? Lucien Jura, m toujou di w, ou son nèg two byen enstwi pou w ap sèvi vakabon, ok? Ou son nèg two byen enstwi, chache yon lòt djòb bay tèt ou, ou pa ka pòt pawòl vakabon, nèg k ap blanchi, nèg k ap fè dezòd, ou pa ka pòt pawòl nèg sa yo, ok? Ou two byen enstwi, chache yon lòt djòb bay tèt ou, ok? Paske Ayiti son seri de gran manjè ki ladann, nèg sa yo, depi w kanpe yon jan, y ap fann ou. Men mwen menm, se pa sa m ap jere la kounye an, m ap jere bagay 10 000 goud yo mande, depi w antre Ayiti, 10 000 goud la yo mande an, sa nou pral fè avè l, nan kisa nou pral envesti kòb sa yo, lè m peye enpo, mwen menm lè m peye enpo isit yo pran l, epi gon moman done gon retou denpo yo fè, yo fè m, yo ki revyen a mwen menm. Si yon moun k ap peye enpo Ayiti, èske l ka ranpli deklarasyon denpo l? Èske dèfwa si gen yon retou k ap retounen a li menm, ou di mwen si l pa t peye ase, li fè twòp, èske l ap gen kòb pou l ba nou? Bay detay sa yo. Se pa pran, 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 pran pou nou pa di kisa n ap jere, kisa n ap fè. Moun bezwen esplikasyon. Èske nou konprann? Pale avèk moun. Gade mwen menm se Ayisyen m ye, gade tablo dèyè lakay mwen. Se bagay ayisyen nou wè. Nan salon lakay mwen, e bagay palè nasyonal n ap wè, ou konprann? Sa vle di ayisyen an, ayisyen an pa sèlman ayisyen nan san non. Tout anndan lakay li se ayisyen, kreyòl li se ayisyen. Ou konprann? Ou p ap tande m ap fè videyo, ou pral tande m ap pale anglè, m ap pale espanyòl, m ap pale fransè. Tout bagay sa yo se rans paske ayisyen an rete an ayisyen. Mwen m tande y ap di se blan k rasis. Pèp ki pi rasis sou planèt lan se ayisyen, paske ayisyen an lè w wè l ap fè fèt li, se jis ayisyen sèlman k nan mitan fèt li. Li fè biznis li pou ayisyen sèlman, e sa k fè nou pa reyisi nan biznis, paske tout sa nou fè se pou ayisyen nou fè l. So sa vle di nou tèlman renmen kominote nou an, nou pa reyisi, nou rechwe a tout yo menm. Ou konprann? Men, nou gen yon gouvèneman ki vle, men fòk nou pale, di sa nou vle fè, kòman nou pral aji, kisa k nan tèt nou, kote nou vle ale, kote nou vle rive avèk dyaspora a, èske se kòb dyaspora a nou vle pou n ap vòlè sèlman, ou di mwen nou vle travay, nou vle gen yon peyi menm jan a tout peyi, nou vle fè wout, nou vle bay sekirite, nou. Pou sekirite an se jèn yo pou nou bay travay, aprè kounye an pou yo gen kòb lan pòch yo, pou yo sisprann panse pran sak pa pou yo. Eske nou konprann? Se sa m mande wi, banm detay, sispann blabla, sispann pale 10 000 goud, enpo fofetè, pou yon moun li ka anpil, pou yon lòt li pa anyen. Men di sa nou pral fè avè l, kijan n ap fè sa, poukisa n ap fè l, se sa nou vle konnen. Pale avèk nou nan dyaspora a, pale a Frantz Hyppolite, rele m nan telefòn, ekri m, fè m konnen sa k ap pase. Paske toutan nou pa fè sa, pou mwen, nou tout sou blòf, nou tout sou may. Ou konprann? Dola 50 lan, di m sa nou fè avè l. Paske nou vòlè dola 50 mwen, e m poko ka dijere l toujou. One love, Frantz Hyppolite, kenbe la.